Mezanmi m ap mouri Jezi. Èske gen yon moun ki renmen Caristène pase m? Bon, mwen ta renmen konnen èske tèt konn desere? Tèt konn gen nimewo? Pwoblèm pap fini non Jezi. Wi mwen mèt kwè m krèm nan paske mwen wè Caristène vin wouj. Ou gen toujou? Ay chak maten ou leve ou pase enpe nan tèt ou? E leswa? Èske ou wè koze? Ah le maten ou pase? Krèm nan pou po li wi yo ba li. Pa krèm douko li ye? Caristène li pase krèm nan cheve. M panse pou figi yo te baw krèm nan. Pou tèt? Gadon Caristène Bondye bay ayisyen Jezi. Caristène pap viv pou anyen pou manje l li pa nan jwèt pou manje l epi li pa manje ak moun. Li banm krèm pou mete. Ah ok ok. Li pa baw deodoran? Non li banm deodoran. Yon moman l fache wi piga moun nwi l twòp. Non ou ka pa. Dwèt sa m tap esplike l. Li di oh. Tchoutchou kite m gade Caristène papa please. Li banm pafen. Li baw krèm, li baw pafen. Ah Tchoutchou. Kite m gade fiti boo ou ok. Kite m gade fiti boo ou ok. Ok papa relax. Ah depi lè wap pase krèm nan dwèt la pa menm jan. Ay. Ou di ou desere tèt ou Joe. Joe menm egare wi lè gade ou desere tèt ou.